my beautiful people, kòman nou ye? Pa bliye si w fèk parèt sou channel Dada, abòne pou ka fè pati yon ti bout channel Dada. So guys, videyo jodi a, se yon videyo kote ke mwen pral ouvri de package avèk nou guys. M ap ouvri premye package ke mwen pa tèlman, you know, care. Se yon pafen, ok? Dezyèm package la li menm, se yon nouvo kamera, jan nou ka gentan wè nan title a tou. Which pafen sa guys, ki fè m ap debouche l avèk nou la. M just ap fè yon tès paske m wè anpil moun achte l nan TikTok Shop. Mwen m pa achte l nan TikTok Shop, m achte l nan Amazon. M panse se menm bagay la toujou, paske pafen sa, wè li? Li t ap pale nan TikTok, pale nan TikTok, pale nan TikTok. Moun yo di l santi bon, santi bon. And then m al achte l nan Amazon, menm sant lan, menm bagay guys, ok? Pa gen diferans. So, men pafen an guys, m panse anpil nan nou gentan wè l nan TikTok Shop, ok? Ooh, bagay sa. That's why m achte kamera, ok? Because li pa fokis. So, I mean, yeah. Nou ka wè. Se pafen ki rele Yara, Yara. Yara, guys, ok? Pafen woz sa ki rele Yara nan TikTok Shop la. Se li mwen achte la, ok? So, m panse se menm package la toujou, menm bagay, menm bwat, paske m wè lè moun yo ap debouche l, lè moun yo ap debouche l nan TikTok Shop, se menm bagay la tou, so, pou mwen menm, menm bagay yo ye, so, m achte l la. And, m gen Amazon Prime, bagay sa te di konsa l t ap vini pou 15, pou 25, jodi a 22, li vini avan lè l. So, why not? Ok? So, m tou jwenn li jodi a, m di poukisa m pa tou ouvri l pandan mwen pral moutre nou kamera, guys, ok? Pou li gwo, ok? M pa t panse l t ap gwo konsa, non. So, li vini konsa, bwat la se konsa l fèt, ok? Nou wè? Bwat la fèt konsa, li vini konsa. And then, m panse sa se pou, ya, paske m gade videyo a. Non, devan sa ale. So, sa, ale devan konsa, ya. Ok? And then sa se pafen an, guys. Oh, nou pral eseye. Oh my God, oh my God, I'm ready. Sant m renmen yo. Sant sweet, guys. Ooh, m tèlman renmen sant pafen ki sweet. Oh. M pral fè m li antre nan nen m. I told you. Te di nou sa. But yeah, m renmen li, guys. Yeah, m renmen. Li gen yon ti sant vanilla mele avèk sirèt, tout sa yo. So yeah. Ankò. I wish yo te ka wè. Genlè nan kamera m ap moutre nou koulè a byen. Paske sa, nou wè, li pa vle parèt koulè a byen jan m bezwen l lan. But yon koulè woz pal li ye. So, you know, m ap fè dekorasyon pafen la, guys. So, sa li menm nou te achte l yè, ok? Li vini yè. Sa rele La Vida Bella. La Vida Bella. Ok, se sa sa rele. Santi bon. So, yeah. Anyway, m gon rim tou, that's why m estèniye avèk sa, guys. Ok. Anyway, ann ouvri kamera. Ok, se pou sa nou vini plis. Sorry si m fè tout rès videyo a m ap pale nan nen. Sorry, guys. Li vini avèk sa ki pou, like, tout kamera m pral moutre nou an, tout kamera yo vini avèk ti sa. Sa sa li menm se yon ti mikwo, e pa mikwo li ye non, but yon bagay ki bare van, tankou si gen van deyò a, gen bri deyò a, li bare bri sa yo, fè bri yo pa parèt, like, tande nan videyo w ap fè a. So, se pou sa sa ye, ok? So guys, li vini avèk 3 batri, ok? And also, li vini avèk 3 SIM card, paske ou konnen, kamera mande anpil espas lè w ap fè videyo, se pa toutan w gen tan pou efase videyo sa yo. So, m te oblije order l avèk yon pakèt batri and yon pakèt memory card, ok? Guys, sa m renmen avèk ti kamera sa, nou wè? Sa se kamera, guys, ok? Ti zouzout, nou wè? Menm gwo, guys, gade. Like, m ka just pran sa, m boure l nan pòch mwen epi m pati avè l. Nou wè? Oh my God. Vrèman nice, ok? An bagay pou nou wè. Gade. Ouh, men bagay la ap soti nan men m, Jezi. Oh my God. Hey, li gentan ouvri. What? Which m pa konn sa m ap fè. But li tou ouvri, nou wè. Kamera sa tèlman pral pran prank la. Hey, paske l piti, yo pa wè kote l ye. But, oh my God. Ok, so, Mwen te achte kèk bagay ki te soti nan Amazon yè. M te tèlman cho pou m te wè gwosè kamera nan case la. M achte yon case pou l, yon fouwo pou li. M te tèlman vle wè fòs kamera, m di, ah, ban m debouche l pou m ka gen yon ti taste at least, yon ti goute at least pou m wè ki fòs kamera. Paske tout moun di, oh, li small, li small, li small, li small nan YouTube. M pa t janm vrèman konnen vre si l small. But sa, jan m wè l la, li small, guys. Li small, I like it. Wi, men, case mwen pral bèl. Oh my God. Ok. Ok, so, premye bagay m achte, guys, nan Amazon Prime, ki vini yè, ok? Vini avan kamera, fè kè m cho plis, wi. So, premye bagay ki vini, se ti case la mwen di nou an. So, m ap achte yon lòt koulè. Mwen pran koulè sa paske si m gen gason k ap manyen case mwen, ok? Pa di m anyen, m p ap di anyen. M di nou gason, ok? Si gen gason k ap manyen case mwen pou yo pa di, oh, li woz, m p ap kenbe nan men m, yo pral panse se fi m ye, so m pran yon mawon, yon mawon li ye, ok? But m ap achte yon woz byento, ok? Paske yo pa chè, yo pa chè. So sa, se pou kamera. Nou wè jan l piti? Like, nou wè? Nou wè? Nou wè? So yeah, se pou kamera, guys. Ok, and li also vini avèk screen protector pou kamera, and then bagay sa pou siye. Wi, talè, guys, m panse l pa t ap vini avèk screen protector, so m te achte ankò. But m ap just kite sa yo. But anyway, m ap kite yo la. Just in case sa yo ta kraze. M ap pwoteje kamera, guys, paske yo chè, ok? Kamera sa yo tèlman chè, anfen. So, dènye bagay mwen te achte ankò se batri, guys, ok? Mwen achte 3 batri ankò. Men yo, 3 ti batri. Sa m te tande, batri yo pa tèlman last. So, li bon si w gen anpil batri. But m te achte l avèk sa tou, guys. Avèk ti sa, pou m ka mete tou lè 3 chaje, ok? Men m ap ploge li paske yo ban m chajè tou. So, m gen 2 chajè la, guys, ok? Ok, so kounye a la, guys, nou pral mete case lan ansanm. Ok, see? Aha. Nou see, nou wè, nou wè, nou wè, nou wè, nou wè, nou wè, nou wè. Sa, ou ka retire l si w vle. M retire l avan pou m ka mete mikwo an. E konsa, guys, just pran konsa, epi w boure l la. M ap struggle wi la. Nou wè jan l ye? So cute. Oh my God. Lè m di mwen di kamera, li piti. Like, I love it. And then m pa t achte stand, guys. M deja gen sa yo la. Plis m gen yon lòt ankò. Kote m lage l? Men ni. Epi m gen yon lòt ankò. So m pa t achte. M pa t achte pou m byen di nou. M pa t achte. Ok, m pa t achte. But m gen la ki fè m pa achte. So yeah. But yeah, ti sa deja piti li menm. So I like it. Nou wè? Yeah, li deja piti. And then ou ka fè long. Oh my God, ok. Ann mete batri an pou nou ka al teste kamera, guys. But ou konn kisa m renmen nan kamera sa? Se bagay pou mete pou soft skin ou an. Lè m wè moun yo mete l nan videyo yo, m di, wow, that's so cute. Fò m gen kamera sa. M just pa t ka atann, guys, pou m gen kamera sa. Because kamera, se vi m. Because li bèl, guys, li bèl. And then now, n ap ouvri. Nou wè, depi w ouvri, depi w ouvri, bagay la tou pull up. Sa vle di m pa kwè m ap retire sa, just pou safety. Ok, ok, sa mwen renmen ankò, ou ka vire screen. Ah, oh my God. This is so cute. So, m ap fèmen videyo sa, jis pou m ka montre nou kòman sa look, ok? San m poko mete setting ladan anyen. So yeah, let's do this. Oh my God, this is so cute. Guys, this is so cute. Ok. Se nan aswè m ap fè videyo sa pou nou. So, m pa fè l lan, paske m te al travay, ok? Oh my God, I'm feeling it. La m ap gade, m pa sipoze gade la, e la m sipoze gade, guys. Oh my God. I'm so excited. Ok. But guys, nou konnen ke m ap filme epi m ap klike lòt kote. M ap klike kote pou yo fè foto a. Tan pou m klike kote pou m rekòde videyo a. Se kounye a m gade, m wè yon lòt ti bouton, m di bon m peze l pou m wè. Lè m peze guys, m wè se kote a sa pou m rekòde videyo a guys. Oh my God. Hey! M di anmwey, m gaga nèt. Nan kamera guys, m pa tèlman bon, but m sot gade kèk videyo la nan telefòn nan. Yon mesye ki vrèman ede. So, m sot gade kèk videyo la ki fè mwen ranje l jan m ye a la guys. Oh my God. Guys, sa mwen renmen de kamera sa guys. M te gentan di non l, m ap redi non l ankò. Se bagay pou, like, ou mete yon pati ladan kote ke li fè figi w vin parèt fen, bèl, nice. Nou ka wè jan m parèt la guys. Sa, di m non, sa nou wè? Hey! Nou konnen mwen menm se yon moun ki soufri akne, m soufri avèk bouton, bagay sa yo. So, yon kamera konsa m bezwen guys, ok? E m pa mete l sou tout volume non, m sèlman mete l sou medium. Si m te mete l sou, like, tout nèt, m ka eseye fè l wi, ban m eseye fè l, ban m eseye fè l. Ok, so, si, la mwen mete l sou high. My God, this is so nice. Hey, I'm so happy. I'm so happy. Hey, and video, like, nou wè kamera sa, guys. Oh my God, m pa regrèt kòb mwen, cheri. M pa regrèt kòb mwen, ok? La, si m ap filme, m ka ba nou wè telefòn nan, m ka fè kesyon a reponn pou nou, tout sa yo, paske m gen kamera nan men m, cheri. M di yon ti bagay, pou ou menm ki fèk kòmanse, mwen swete w al achte kamera sa, guys, paske li vrèman, vrèman bon, ok? Mwen menm, avan mwen achte l la, guys, m fè yon pakèt review sou li, like, m gade dènye videyo m konnen gen nan YouTube pou m rive sou kamera sa, ok? E li pa gwo, li lejè, li piti, guys, I love it. Mwen renmen jan l fè po m parèt, li fè po m parèt vrèman, like, mwen menm. So, si w se yon YouTuber ou fèk kòmanse, al achte ti kamera sa, guys, ok? Kamera sa nan kenenpòt prèske, m te ka di 800, 700, e de kote w achte l la, ok? So, guys, m t ap bliye montre nou pafen an m te di nou an. M konnen kamera sa yo di l fokis anpil. So, m pral wè si se vre. Wow, this is so nice. Fokis. Wow. Ah, ah. Nou wè, men koulè a. And then focus on me. Yes. Ok, guys. M ale kounye a, ok? M ale kounye a. M ap kanpe videyo a la, guys. Pa bliye bay videyo yon like. Pa bliye kòmante anba l. Di m sa nou te panse. Pa bliye share videyo a bay yon fanmi w, yon zanmi w. M ap wè nou yon lòt fwa, guys. Nan pi bèl ti videyo. Bye.